Bonjou, bonswa, sa pral depann de nan lè ke w ap gade videyo sa. Pa bliye nou sou chanèl Konekte ansanm avèk lanmou. Nou sa mwen tounen avèk yon lòt videyo pou nou. Videyo jodi an, mwen vin eksplike nou nan 5 etap kijan ke ou kapab detache w de yon moun ke w renmen emosyonèlman, ok? Kijan ou kapab detache w de yon moun. So, se de sa ke m vin pale nou. Mwen konnen ke l pa difisil, se yon eksperyans veki, ok? Jan ke mwen te veki l, jan ke mwen te pase 5 etap sa yo, mwen vin eksplike nou li nan 5 etap kijan pou nou kapab fè l. Men, avan m kòmanse videyo a, m ap envite w, ou menm ki potko abòne ak chanèl la, pa bliye abòne ak chanèl la, kite yon kòmantè pou kapab di nou sa w panse, epi pa bliye like videyo. Avan m di kwakseswa sou chanèl la, nou kapab remake ke chanèl la gen yon notifikasyon, ok, nou kapab wè sa. Kisa li genyen, se ke mwen, ti frè m nan gen aksè pou l mete videyo sou chanèl mwen. Li te di m konsa ke li gen videyo ke li bezwen pataje, li ta renmen pataje yo, ke pou m ba l chanèl mwen an pou l pataje yo. Ke mwen ba l aksè a ke li kapab pataje yo. Se sa k fè ke n ap wè ti frè m nan nan yon videyo kote gen videyo imigrasyon, bagay sa yo, vizaj li parèt, ok. Se ti frè m, se li menm ki fè videyo mete sou chanèl la. Men chanèl la toujou rele Konekte ansanm avèk lanmou. Se de lanmou ke nou toujou kontinye ap pale sou li, menm lè gen lòt videyo k ap pase, paske nou konnen n ap viv nan yon peyi, gen ti modifikasyon ki fèt. Pou nou konnen aktyalite sou peyi nou an, kijan peyi an ye, kòman bagay yo ap dewoule, ok? Se sa. Men, konsènan de konekte avèk lanmou, kèlkeswa lanmou, lanmou fanmi, lanmou zanmi, kèlkeswa lanmou ou menm ansanm avèk mari w, kèlkeswa tip de lanmou an, n ap toujou konekte ansanm avèk lanmou. Ki lè ou atache avèk yon moun? Lè w atache avèk yon moun, se lè ke ou santi ou renmen moun sa anpil. Lè w atache w de yon moun, se lè ke ou an atant de moun sa, ok? Lè w atache yon moun, ou kapab atache avèk yon manman, avèk yon manm nan fanmi w, avèk yon zanmi, avèk mennaj ou, oubyen mari w. Men atache an se yon bagay ki nòmal, ok? Li pa gen anyen mal nan sa, toutotan ke ou pa soufri, toutotan ke moun nan pa rann ou strese. Detachman pral rantre nan jwèt la se lè ke moun sa kòmanse ap rann ou strese, ou pa ka ere, ou toujou ap kriye, kè w pa kontan. Lè sa li nesesèman pou detache w de yon moun ki ap rann ou soufri. Lè sa ou nan yon relasyon toksik. Yon relasyon toksik se lè ke avèk moun sa ou toujou gon pwoblèm, ok? Ou pa janm vrèman ere vrèman. M ap fè yon lòt videyo pou m eksplike nou kilè yon relasyon toksik. Men pou le moman m ap eksplike w kijan pou detache w de yon moun. Lè pou detache w de moun sa, kounye a kilè w ap detache w de moun nan? Lè w detache w de moun sa, se lè ke kè kontan w pa nan men moun sa ankò, bonè w pa nan men moun sa ankò. Ou detache w de moun sa, lè vrèman sa moun sa fè pa enterese w ankò, ok? Jan moun sa aji pa enterese w ankò. Ou pa pè si moun nan aji yon fason oubyen yon fason, ou pa pè si moun sa fè yon reyaksyon, ou pa an kolè, ni ke ou pa an kolè kontre moun sa, ni ke kè w pa kontan ansanm avèk moun sa. Kòmsi ou antre de, kòmsi sa moun sa fè de jodi a jiska demen, si demen sa pa gade w, ok? Lè sa vrèman ou atache w de moun, ou dezatache w de moun sa. Ok, m pral eksplike nou nan 5 etap kijan pou dezatache w de yon moun k ap fè w soufri, yon moun k ap ba w pwoblèm. Men pou dezatache w de moun sa, fòk ou si, ou si, ou si vrèman ke ou vle detache. Premye etap la, w ap poze tèt ou yon kesyon. W ap di konsa ke, èske pou m ere nan vi m, èske pou m kontan nan vi m, èske mwen dwe rete ansanm avèk moun sa? Èske si m rete ansanm avèk moun sa, kè m ap kontan? Èske si m rete ansanm avèk moun sa, m ap ere? W ap mèke, w ap fè imajinasyon an. Epi ou prale dans le futur, w ap di nan 5 an, nan 6 an, si m toujou rete ansanm avèk entèl, si m toujou rete avèk moun sa nan vi m, èske vi m ap chanje? Èske mwen gen esperans ke moun sa ap chanje, ap chanje li menm? Èske moun sa ka rann mwen ere vrèman? Paske pa bliye, lè ou atache w avèk yon moun, lè ou nan yon relasyon avèk yon moun, ou atache w ansanm avèk yon moun, se kòmsi se kle libète l, se kle libète w ou ba li. Sa vle di, ou kapab poze tèt ou kesyon, èske moun sa vrèman l ap ka patisipe nan bonè w? Kounye a la, ou pral fè yon balans, ou pral fè le pour et le contre. Ou pral chache tout kote negatif yo, epi w ap chache tout kote pozitif yo. Si w wè kote negatif la gen plis pwa ke kote pozitif la, ou p ap gen le chwa ke pou al eseye detache w de moun sa. Paske ou gentan wè ke dans le futur, moun sa fè w plis mal ke du bien. Dezyèmman, pou detache w de yon moun, fòk kòm ou sipoze pran yon desizyon ki trè enpòtan, yon desizyon ki fèm, yon desizyon ke ou deside pou fè sa. ok? Se pa kòmsi ou di m detache m epi ou retounen, ou ale, ou retounen, w ap fè jwèt, ok? Si vrèman ou bezwen detache w de yon moun k ap fè w soufri, de yon moun ki fè w plis mal ke du byen, de yon moun kòmsi ki fè w pase plis tan ap kriye ke w souri, ou sipoze pran yon desizyon ki fèmeman, ou sipoze pran yon desizyon ki kòmsi ki gen pwa, ok? Lè sa. Men, pou pran desizyon sa, fòk ou aksepte fè dèy, fòk ou aksepte kriye, fòk ou aksepte rantre nan chanm ou, ou fèmen pòt ou, ou kriye, men an depi de tou ke w ap soufri konsa, men ou konnen ke ou pran yon desizyon, ou p ap tounen sou desizyon an. Ou aksepte fè dèy ou, ou aksepte retire espwa w sou moun sa, ok? Ou aksepte retire, ou retire w an atant, ou aksepte retire w pou sispann jwe dezyèm wòl, ou aksepte kòmsi, ou aksepte renmen tèt ou pou yon fwa nan vi w, ou aksepte mete tèt ou an priyorite, ou di bon ke m renmen tèt mwen. M renmen tèt mwen plis ke moun sa. Bon, mwen menm, mwen chwazi bay tèt mwen valè, mwen chwazi bay tèt mwen enpòtans, ok? Kounye a la, olye ke pou ta rete an atant pou ap tann moun sa, bon, e rann ou ere, pou ap tann moun sa fè bonè w, ou oblije al chache bonè w ayè, yon lòt kote, kote w ka jwenn li, ou soti pou al chache bonè w. Kounye a la, men pou fè sa, fòk ou asire w a 100% ke ou p ap tounen dèyè ankò, pou pa tounen jwèt, pou pa tounen poupe. Paske depi w retounen dèyè, moun nan ap pran w pou jwèt, sa l ap fè la? On ti moman ke l bloke m, on ti moman ke l debloke m, on ti moman ke l pale avè m, on ti moman ke l pa pale avè m. Non. Pa fè sa. Ka, depi w konnen ke ou poko prè vrèman pou detache w de moun sa, ou poko pran yon desizyon fèm, ou pa fè l. Lè w prè pou pran yon desizyon fèm, lè w vrèman prè pou pran yon desizyon fèm, ou p ap tounen dèyè ankò. Fòk ou aksepte kriye, fòk ou aksepte fè dèy ou, fòk ou aksepte ke ou soufri. Men w konnen w soufri yon sèl fwa, ke w fè tout rès vi w, w ap soufri. Si w al eseye kòmsi pou wè w ap ret tann pou wè si moun sa a chanje, oubyen ke w al eseye pou vanje w de moun sa pou sa ke l te fè w ki mal, ou poko ka detache w de moun sa. Kounye a w ap kreye yon konfli denterè. On pati de ou menm vle ale dlavan e on pati de ou menm vle rete, ok? Lè sa w ap soufri. Lè sa w ap santi w ke w blese. Franchman, pito w pa t janm eseye detache w de moun sa, se konsa w al fè l. Twazyèmman, kreye yon objektif de vi. Lè w fèk ap eseye w detache w de yon moun, ou kite moun sa oubyen w ap kòmanse yon lòt vi, ou toujou panse ke ou p ap janm jwenn yon lòt moun tankou moun sa ankò. Ou toujou panse ke ou p ap janm jwenn yon lòt moun ki renmen w ankò. Ou toujou panse ke se dènye moun ou jwenn ou p ap jwenn ankò. Kòmsi ou rete la w ap soufri nan konsyans ou, kòmsi ou vle lage chay lan sou do w, kòmsi tout sa se fòt ou. Ok? Pa fè l konsa. Toujou konnen ke ou vo mye ke moun sa. Ou merite mye ke moun sa e w ap jwenn yon lòt ki plis mye ke moun sa. Toujou konnen ke ou pa regrèt ke w te kite moun sa, paske si w te toujou avèk moun sa, ou te ka pa t janm ka ale dlavan, ou te ka pa t janm fè siksè. Toujou konnen ke moun sa ki t ap fè sa l te fè a, ki te arive fè ke ou kite l la, se yon sèvis ke l te rann ou. Toujou konn sa. Li rann ou yon sèvis. Paske si li pa t janm fè l, ou te ka toujou ansanm avè l, ou te ka pa t janm ka ale dlavan. Ou te ka pa t janm fè yon pa an avan. Se an aryè sèlman ou t ap toujou fè pa. Toujou di nan tèt ou, toujou di nan ou menm ke w ap jwenn yon moun ki pi bon ke li. W ap jwenn yon moun ki plis vo ke li. W ap jwenn plis mye ke sa paske ou merite plis ke sa. Lè sa, imajine vi w nan 10 an. Pou w wè kòman w t ap renmen vi w ye. Imajine w vi w. Imajine vi w nan 2 zan, 4 an, 6 an, 10 an. Ok? Epi, bat kòmsi imajine l pou l reyèl, pou fè l tounen reyalite. Imajine l kòmsi w ap gade vi w devan w nan ou menm nan 10 an. Imajine w, mete l devan w pou l reyèl. Epi lè fini, al eseye travay. Pa ret kouche sou kabann ou. Toujou ap kriye, toujou strese, toujou gen pwoblèm. Non. Katriyèm etap, se pase a laksyon. Ok? Pou reyalize vi sa ke w te wè a, vi de rèv sa ke w te wè nan 10 an, nan 5 an, ke w t ap imajine w kòman w t ap renmen l ye a, ou gon sèl bagay w ap fè, jis leve sou kabann nan, moman dèy lan fini, ou fin fè dèy, se moman kounye a pou pase a laksyon. Se kreye yon aktivite, swa kreyatif, Kreye yon bagay ou konnen k ap bon pou ou, k ap rantre w yon bagay mansyèl oubyen te mèt te mansyèl, m pa di sou 15 jou, m pa di sou 8 jou, te mèt te mansyèl pou w jwenn yon bagay k ap rantre pou w wè si w a eseye rekreye vi w, ok. Kreye vi w, travay, paske se la ke w ap ka reyisi vrèman vi w. Se la ke w ap ka reyisi rèv ou. Se pa jis chita, toujou di nan tèt ou ke mwen menm m ap rann tèt mwen ere. Yon moun ka patisipe nan bonè mwen, men m pa pral ret tann yon moun fè m fè bonè tèt mwen. Mwen m toujou di sa. M ap fè bonè tèt mwen. Yon moun ka patisipe ladan l, men se mwen k ap fè bonè tèt mwen. Epi jis mete sa nan tèt ou konsa. E si ke ou santi ou tris, ou santi ke kòmsi ou santi ke lespri w on jan varye, ou pa konn kote w ye, soti ansanm avèk zanmi, al divèti w, soti avèk zanmi, al pran ti plezi w, bwè, distrè w avèk zanmi, kòmsi zanmi k ap fè kè w kontan, pa zanmi toksik k ap fè pwoblèm ou plis bagay. Antoure w de zanmi ki gen ki gen ki ki antoure de espri pozitif, ok. Soti ansanm avèk yo, al pran ti plezi w, fè kè w kontan. E senkyèmman, pasyans. Pa konprann ke ou jis di bon m detache m de moun nan jodi a epi du jour au lendemain ou konnen tout bagay fini, ou konnen w kontinye yon lòt vi. Non, non cheri, li pa konsa. Se pasyans, se pasyans. Pa gen oken mal nan sa si yon maten ke w leve w panse ansanm avè l. Se yon bagay ki natirèl. Yon moun ke w te renmen, yon moun ke w te renmen, ke w atache ansanm avè l pou jodi a ou leve ke li pase nan lespri w. Men majorite fwa, apre yon bon tan, ou wè ke ou wè ke ou ka rete w panse avèk moun sa, pa panse ke se paske moun sa kòmsi li endispansab nan lavi w. En en, makomè. Non, non, mon frè, se pa sa. Pa kapab ke se yon sant pafen, yon koulè, yon mayo, oubyen yon jès, yon aksyon yon moun fè devan w, epi sa pase nan lespri w, epi ou panse ansanm avè l, oubyen yon sant pafen w pran, oubyen yon istwa, yon bagay ka pase, epi nan moman ou panse ansanm avè l. Ok? Men se pa paske moun sa vrèman li endispansab. Se yon bagay ki natirèl si ke ou ta leve yon jou ou wè ou panse ansanm avè l. Men pa panse du jour au lendemain w ap sèlman jis ou ke kòmsi w bwè yon konprime majik ou bliye moun sa. Ou detache w de moun sa. Non, non, non. Fò w gen pasyans. Pasyans pou reyalize rèv ou, pasyans pou retire moun sa sou ou, avèk pasyans. Men, sa ki pi enpòtan, an depi de tout bagay, se fò w gen kè. Fò w kapab deside, fò w pran yon desizyon ki fèm. Paske si w pa pran yon desizyon ki fèm, ou p ap janm ka detache w de moun sa. W ap prale, w ap retounen, w ap prale, w ap retounen. Fò w gen pasyans, vrèman pasyans, pou w kapab fè sa w ap fè a. So, mezanmi, se te videyo sa ke m te pote pou nou sou chanèl Konekte Ansanm Avèk Lanmou. M espere ke nou renmen videyo a, ke nou enjoy de ti videyo a, ke m renmen nou anpil, ke m love nou anpil, ke m espere ke videyo sa te pote anpil bon bagay pou nou, ok? Ke m renmen nou anpil. Ciao!